Pafwa ou konn tèlman santi w raz, ou retwouve w nan yon dezè kote w swaf menm yon ti dlo w pa ka jwenn. Ou santi w mal tankou yon tè sèk ki bezwen dlo, men l pa ka jwenn lapli. Men ou pa sispann priye. Ou santi w manke, ou pa sispann priye paske w konnen gon Bondye. Men lè ou resi jwenn sa w t ap chèche a, ou santi w kontan, ou santi w an jwa. Men kòman w santi w lè w wè w pèdi sa w te vin jwenn nan? Pèdi sa w te vin jwenn nan e se yon pwòch ou ki retire l nan men w, kòman w t ap reyaji? E ou menm tou, bat pou pa gen kriye nan fanmi an pou se sou konsyans ou. Paske l p ap nòmal. Sa fè mal, oh, sa fè mal, yeah, oh. Se tankou yon dezas ki vini l kraze tout pwojè mwen, tout rèv mwen, limite m ak madanm mwen, frè zo kòt mwen, lo pwojè m te gentan planifye, te gentan planifye, yeah, yeah. Tann dat sa a, kote nou? Ah, men m te pa lakay ou a ma chère, depeche w. Kisa serye nou pral regle konsa, sinon bwè tafya ak manje pou l mouri? Ou ka konnen jèn fi. Tanpri tifi vini, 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 nou pa ka tann ou twòp non. Enben oke, m ap sou nou nan yon segond. Madmwazèl sa a, rad sa a fè w byen wi. Mèsi Jeannette. Ou gen kè ou di madmwazèl sa a rad sa a fè l byen. Jezilòm. Nan sèlman piga gen kont ka makorèl. Al regle sa w gen pou regle tande. Ebyen se travay, e travay mwen m ap regle wi paske m konnen patwon w toujou di w ou pa sipoze sòti toutouni konsa. Jezilòm, veye sa ki gade w non. Ebyen. An verite wè, mwen menm k ap fè papa m fout ou deyò isit lan. Nan ki legliz ou ale konsa menm? Jezilòm, lè m vini m ap jwenn avè w tande. Mèsi madmwazèl Sara. E tan sèlman sonje se nèg Latibonit mwen ye. Manmi a plus tard. Sara, e pa se toutouni w ap mache sou moun? Kote rad ou? Oh, manmi kòman sa? Se pa legliz la nou prale non. Sa vle di se legliz pou ale pou abiye nòmal, pou abiye byen Sara? Sara, ou te di m ou di papa w ou pral nan fèt yon zanmi w. Men, mwen pa kwè se konsa w te kapab mache. Epi, Sara, se nan yon klèb ou pral danse? Di m non. Oh manmi, ki koze klèb sa? Se nan yon fèt anivèsè mwen prale wi. Sèlman Sara, pa vin fè m nan pale anpil avèk papa w. Manmi, m ap gentan vini avan papi m sot travay. Epi piga w al nan bwè alkòl nan men nenpòt moun. Ok, manmi. Pa kite 8 è pran do yo. Dakò, manmi. Jeannette. Wi, madam. Kote Jezilòm? M te kite l sou lakou atè a wi. Rele Jezilòm pou mwen tanpri. Wi. Jezilòm! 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 Oh! Konbyen kòb mwen dwe Jeannette pou l ap kònen rele m konsa, hein? Bon Jezilòm ou kanpe la m ap plede rele w fèmen bouch ou pa reponn. Ki moun ou nan kay sa, hein? Madam nou ap rele w. Mwen pa soud, ni mwen pa nan savann. Poukisa ou oblije ap ranni rele m konsa? E ti papa konn kòman ap pale ak mwen. Madam nan ap rele w. Antouka zanmi pa m, m swete tout bon bagay yo pou ou. Mèsi zanmi m. Relax nou medam, donk fèt kòmsi se lakay nou te ye ok. Sa va. Sa va, ou anfòm? E ou menm Limena Florence? M la. M ap enjoy mwen. Men depi e fèt fò m la. Dèl kore. Mwen renmen fèt, mwen renmen fèt. Tèt chaje. Mwen remake sa. M swete se pa dènye fwa w ri nan ti fèt sa la. N a gen pou nou wè ankò, pa vre? Gad jan Christine ap pran swen mari l. Oh, kòm toujou, pa vre baby? Ya chérie. Konsa tou. Kot vòlè w a mache a? Nou konnen m pa genyen, nou konnen m pa genyen. Sou nou konsa la. Nou konnen mwen menm. Yon moun konplike men mwen m pa bezwen mennaj. Oh. Wow. C'est bizarre. E pa n ri, non nou pa bezwen ri mesye dam nou pa bezwen ri. Cheri antoulèka, Florence ap fè kè la. M pa wè genyen la non. Bon. Mezanmi, m ap di mèsi a tout moun ki reyini la. Bon, se yon plezi li ye pou mwen, pou m wè nou tout ki la, ki vin fete ansanm avè m. M ap di yon mèsi a Granmèt lan pou lavi li ban mwen. Yon mèsi espesyal pou yon moun espesyal ki nan vi mwen. Yon moun mwen p ap janm ka viv san li. Mezanmi, m ap mande pou Christine fè yon ti kanpe, epi n ap bat yon ti bravo pou li. Kanpe, kanpe. Hey! No soy nada sin ti, mi amor. Gracias, mi amor. M ap remèsye nou chak ki fè deplasman an. Jodi a m gen yon pawòl trè espesyal pou m anonse w mon amour. Duckens, ou se tout sa m posede. Ou se mwatye vi m. Ou se nanm mwen. Mwen vle pou m pase tout lavi m ansanm. Mèsi, mi amor. C'est bien. Bon, mezanmi, mwen gen yon zanmi m la ki vle di yon bagay pou tout bèl fi ki la. Men sèlman zanmi m, mennaj mwen pa ladan. Pa gen pwoblèm. Bonswa tout moun, non pa m se Ricardo. Ya, bonswa. Bonswa Ricardo. Salut Ricardo. Mèsi. Alò, mwen kontan ansanm avèk nou la. Prete m atansyon nou silvouplè, pou nou tande chak grenn mo nan sa mwen pral di yo. Je ne peux pas imaginer la vie sans ta présence auprès de moi, sans la tendresse de tes paroles et la douceur de tes doigts. Je ne peux pas imaginer la vie sans ton sourire pour illuminer mes jours, sans ton amour pour réchauffer mes nuits. Je ne peux pas imaginer la vie car mon bonheur c'est à toi que je le dois. Je t'aime. C'est tout. Bèl pawòl sa pa defini anyen Ricardo. Wow. Bon. Janm panse se Ricardo ki gen tout talan sa non. Kounya se pou kiyès? A kiyès li te dil? Pitit, pou m di w. Ou kwè e ta wi? Chak tan m toujou tande Ricardo ap di ke li renmen w. Daswete aswè a l pran chans li ma chère. Pran chans? Pran chans nan kisa? Ou konnen m pap ka renmen ak youn nan mesye sa yo paske yo pa k rete. Wow, Sarah! Ou pap fin kòmanse avèk sijè levanjil ou a la. Ann enjoy ti tèt fèt la pitit. Bon, mezanmi, èske pa gen pyès moun k ap di anyen la ankò? Sarah, m swete si m rantre nan sijè a. Ki diferans ki genyen ant yon moun ki kretyen ak youn ki pa kretyen? Ban m poze kesyon an nan sans pa m. Ki diferans ki genyen ant yon moun ki kwè nan Bondye avèk yon lòt ki pa kwè nan Bondye? Gen yon diferans enòm, Florence. Ka enimere kèk ladan yo pou mwen? Youn nan jou yo, n a pale de sa. Mwen pa santi m byen kounye a. Ey, pa vin di mwen kòmanse sou la non. M t ap tou bote w nan chanm Ricardo a. Non. Ou konnen, mwen pa abitye bwè. Kanpe ma chère. Relax. Enjoy ou. Lè w rive lakay ou, moun lakay ou ka menm ba w pwoblèm. Pwofite. Wi, sa Florence di a, li gen yon pa verite wi. Ou gen pou wè se dènye plezi l ap pran avè nou tou wi. Florence resi di yon bon pawòl. Medam nan fè yon ti eskize. M ap fè yon ti deplase avèk Ricardo la. La menm. Piga e Paul fin al jere non. Ok, m ap vini medam. Madan Louis. Wi chéri. Vin m pale w. Chita. Kisa w vin di? A kilè w te di Sara pou l te antre? Mwen menm mwen te di Sara, piga l kite 8 è pran l deyò. E 10 è 50 li ye la wi, e m rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. A kilè l ap antre la menm? Rete. Kòman w vle pou m konnen a kilè Sara ap vini, Louis? Menm jan ou menm ou rele l ou pa jwenn li an, se konsa tou mwen menm mwen rele l m pa jwenn li. Èske m sòti a Sara? Yo, kote w al kè menn? Yo, m pa konn sa misye fè mwen la wi. M pase baz. M wè m pa wè machin misye a. M panse misye gentan rive la menn. E konsa misye pran nou la menn. Ou wè si m te rete sou kont misye pou brason yo menn, nou te nan cho wi. Misye fin di l ap achte tout brason yo menn. M te di w sa menn. Bon, m panse ke misye gen dwa gen yon pwoblèm menn. Anyway, misye pa vini menn. M panse ke misye blo nou but n ap jere, nou gentan jere sa menn. M oblije fè sa konsa men, nou konnen medam yo papa, yo ka panse se sou yo n ap pale menn, ou konprann? Men, ou konprann, m chwazi fè l konsa, ou konprann, men l pa bèl pou m deplase ansanm avè w, ou konprann? Men fòk mwen te pale sa kanmenm. Sara, èske w pa jwenn mwen la? Enben, si se konsa, aswè a m ap konnen mwen menm a Sara kiyès ki granmoun isit la. Pa di m ou pral nan pale anpil ak pitit lan la ankò non. Epi tou, wa sonje m di w sa deja, sa se pa yon bon mwayen pou leve timoun. Wa sonje m di w sa deja. Mè wi, se sa pou ta di vre wi. Tankou moun yo di a, tèl mè tèl fi. Ok. M pral dòmi tande. Paske sa w ap chèche nan men m nan, w ap jwenn li. Pito di sa ou menm a Sara ap chèche a, n ap jwenn li nan men m. Christine, panse yo epate m wi. Ey, Florence, eta yo te gentan di se Sara l renmen pap vin pran gason la non. Christine, ou konnen bagay sa yo pa enterese m. Wouch, Florence, jere ti bout lèg ou, ok ma chère. Chak jou m di w nan baz la fò w chanje stil. M pa bezwen mennaj, m pa bezwen. Florence, sispann non. Gason moun a pwoblèm. Ou mande? Ou tou wè sa, m pa bezwen mennaj. Ou wè sa k tiye m a Florence lan? Lè w al lakay Florence, Florence ap la. M di w Florence, Ou konn wè? se sa Oh, ti bout tonton. E konsa l rele bagay la wi. Èske w konn wè m? Non, èske w konn wè m? Sa k ti bout tonton an? Ou pa konn wè m, èske w konn wè m? Pitit, mete l de kote ma chère. Kòmè vini n ap vini, n ap konn pou ki rezon ke m di nou pa bezwen mennaj. Ah, N a wè l, ok? Pawòl tafya, kòman w ap bwè la? Ou genlè sou. Sa va pitit? M vote kado mwen menm. Wi. Nan kisa w ap mete m la? Sarah, pa gen pwopòsyon la. Mwen wè sa nan zye w. Ou vrèman renmen Ricardo. E vre. Sarah, e granmoun mwen ye wi. Souri an pa ka etèn. Oh. Sarah, m ka poze w yon kesyon? Mwen la m ap tande w Ricardo. Sarah souple, fè m kado yon plas nan kè w non. Se pa yon kesyon w te di w ap poze m? Mwen vle ou ban m kè w. Dizon, m vle gen w pou tout rès vi mwen. Ricardo, si mwen ta di w mwen pa renmen w, se peche. E mwen gen yon santiman ke ou ka renmen m tou. Men ou konnen, li p ap janm fasil pou nou renmen. Men, èske ou ka ban m rezon an? Bon, ou konnen m ap viv nan yon fanmi kretyen. Kidonk, paran m yo t ap toujou renmen pou sa ak yon kretyen ke mwen renmen. Sarah, poukisa ou pa fè sakrifis la pou mwen? E anplis, ki diferans ki genyen ant mwen menm ak yon jèn gason nan legliz papa w la? Bon, mwen pa konnen, tou senpleman, papa m toujou di m pa gen rapò ant limyè avèk tenèb. Hum! Tout moun ka di pa gen rapò, men pou mwen menm, daprè mwen menm, gen yon rapò. Ah bon? Ki rapò? Sarah, gen yon rapò ant limyè ak tenèb. E sèl fason w ap rive rekonèt tenèb, alò limyè nan tenèb, donk se yon kote sèlman ki gen tenèb. Mwen vrèman pè pou si mwen ta renmen avè w, pou sa pa poze yon pwoblèm pou nou. Hum! Sarah, kite m di w sa, Qui veut cueillir des roses ne doit pas craindre les épines, ok? Bòn nwi. M ap rele w lè m rive lakay la. Bien ok, pas de problème chérie, de toute façon m ap tann apèl ou, te amo. Ok. Bonjou, papi. Se nan klèb ou al danse, pa vre? Kòman fè se nan lè sa ou rantre nan kay la? Papi, se nan fèt m t ale wi. M pa mande w pou reponn. Papi, si w poze m yon kesyon, m dwe reponn. Enbyen, se bat w ap bat mwen? Si se bat w ap bat mwen, bat mwen tout kont ap tou fini, Sara. Papi, kisa mwen fè w? Mwen te di w mwen pral nan fèt la. M jis pa t vle kite zanmi m yo ale pou kont yo. An, se zanmi w yo ki fè w ap aji konsa. Talè m pral wè zanno nan nen w, tatou sou tout kò w. Papi, m pral dòmi la, m santi tèt m ap vire. An, tafya w t al bwè Sara, sèlman, humm, sèlman. Poukisa tout bri sa nan vye bout kay lan la? Sara, kisa m te di w? Zanmi yo, yo pa t vle pou m te pran taksi pou m te vini pou kont mwen. Yo te jis vle se yo ki pou te vin depoze m. Se yo ki gouvène w? Mwen ba w yon lè pou w vini, hein? Epi kounye a menm menm e zanmi w ki pou gouvène w? Sara, al dòmi, demen maten m ap tounen. Ou wè sa m t ap di w la? Louis. Ou wè sa m t ap di w la? Ou wè sa m konn pale w yo? Apa l sou, li vini sou mezanmi? Men e mwen ki pi move moun nan kay la, lè m pale n pa vle tande. Men ni, men pitit fou la. Alo? Wi, alo, bonswa cheri, kòman w ye? M anfòm wi bebe, e ou menm? M anfòm. Sa fè lontan wi depi mwen te toujou ap imajine mwen ak ou nan yon relasyon. E poukisa ou pa t janm apwoche m? Bon, mwen te toujou tande Christine ap di ou pa vle renmen ak yon moun ki pa legliz. Bon, sa se bagay paran m yo toujou ap di men mwen pa oblije fè tout sa yo mande m pou m fè. Mwen konprann ou cheri. Antouka, sware sa se yon sware ke m pap janm bliye e mwen pwomèt ou pou mwen renmen w pou lavi. Cheri, pa gen anyen k ap ka seche lanmou sa ke m gen pou ou a. Waw, ou fè kè m bat fò cheri, di m non, èske w ap di manmi w ak papi w sa? Wi, m ap di yo sa. Mwen alèz ak manmi epi l ap konprann mwen. Humm mwen konnen li kòmanse fè ta map kitew pou al dòmi mon amour ok. Oh deja ah souple coucou fon ti rete nan telefòn nan ak mwen por favor. Ok mon amour pa gen pwoblèm aprè tou ok. Dakò chéri. Ok chère. Anfen ou poko gen dòmi? Non m poko gen dòmi. Bon ou konnen menm si w poko gen dòmi byen antandi se vre map panse avèw men fòk m pa tèlman kenbew konsa tou paske fò dòmi. Wi fò m dòmi men ou konnen. Se vre lè nap pale gen feeling ki vini men kanmenm fòk kite w ale cheri donk map kite w ale fòk ou al dòmi donk map swete w deja yon bòn sware e konnen ke m renmen w anpil ok. Ebyen pa gen pwoblèm cheri bòn sware a ou menm tou. Mèsi anpil chère. M ale pase bòn nwi. Dakò chéri. I love you. I love you too. Bye. Bye. Kisa k genyen? Pa di m Sara fè medam zanmi l yo vin dòmi la. Ah Louis, ou se yon granmoun dezalèt. Vini. Ou toujou ap bay pwoblèm. Ou wè sa m ap di w la, Sara gen mennaj. Louis, si Sara te gen mennaj, li t ap di m sa. Kòman fè se pou l ta di sa e mwen menm? Sonje m di w sa deja, ke m fè Sara alèz avè m. Mwen tankou se yon zanmi m ye pou li, men ou menm, e tankou yon chèf ou ye pou li, ta pral di li gen mennaj. Hum, byen se konsa, m ap kite nou degaje nou, men sèlman, hum. Ey Louis, ou pa vin menase m la non. Epi m di sa ankò, Sara gen laj pou l fè renmen. M poko janm wè Sara pale okenn jèn gason legliz la non. Legliz la, jèn gason. Daprè ou menm Louis, èske w wè gen jèn gason nan legliz la pou Sara? Gade Sara byen pou w wè. M ap di w sa ankò, Sara pa pran nan payen. Kòm li fin ta, demen maten n a pale a Sara cheri. On sèl pitit fi a m genyen, m p ap bay okenn jenn gason vin sakaje l la pou mwen non. Ou tèlman konn sa w fè. Se sa fè yo di asasen pa janm pa pè san. Tonbe djab! Mache m wè. Paran w kanpe an kwa ke se pa mwen yo vle. Manman w, papa w kanpe an kwa di yo pa vle. Ou s on fanmi kretyèn avè m pa betize. Fò n kontinye jouk nou marye n fonde on fwaye. Sa fè mal, oh, sa fè mal. Yeah, oh, se tankou yon dezas ki vini kraze tout pwojè mwen, tout rèv mwen, limite m ak madanm mwen, vrè zo kòt mwen, lo pwojè m te gentan planifye, te gentan planifye.